Oh. Kòman w ye? Kòman w ye? Anfòm? Ah, m anfòm, gras a Dye, ou menm? Mwen anfòm. Di m non sa w ye. Ah, m la, m poze m timidman. E pase pi gwo bèl. Oh! Pi gwo, pi bèl ou di la, wi. Oh. Pi gwo sa pa gen wè, non, men. Bon, jodi a m te bezwen w anpil pou m te kapab esplike w sa ke m santi pou ou. Ou konnen se premye fi ke m rankontre nan vi m, jis mete yon ti tès nan kè m ki pa janmen pase. Ah bon? Ebyen, nou kwaze. Jodi a se yon bèl jou ke pou mwen menm ansanm avè w, pou m kapab di w sa ke m santi pou ou menm. Men, m vle jis di w kisa ke pou m ta ofri w, jis ke pou te kapab asepte m nan vi w. Paske m ap soufri anpil, m ap panse avè w anpil bebe. Sa petèt ta rive, ou ka wè m gen gwo bouda, ou ka wè m yon jan. Bebe, m pa jis pale de sa cheri. Ou ka chwazi abize m, epi ou di ke ou renmen m, epi ou ka chwazi konn sa m pote pou toujou, ou chwazi ke ou renmen m. Oh! Sa nou renmen la sa? Blaze misye monchè. Bebe, ou mèt kwè m, e se ou mwen ye. Paske m jis fè tout sakrifis ke pou m kapab genyen w. Ou wè jodi a ke m rankontre w la, se Bondye ki voye w sou wout mwen. Bonswa, blòdè. Sa va ye? Sa va, ban m 2 minit, silvouplè. 2 minit? Papa, eskize m. Bonswa. Wi, m anfòm. Ah bon, pa paske m twò rekonèt li non, men m abitye avè l epi sa. Abitye avè l? Wi. Sa m ap di w ti bagay menm, lè nou wè yon ti gason nan lari, ou pa konprann? Lè w wè yon ti gason nan lari, nou pa konn kès li de moun nan, nou pa dwa fokis sou moun sa a. Paske w konnen peyi a pa bon. Ah bon? Petèt si w ta di m pase m pa konnen. E m anvi konnen. Misye yon zengledo misye ye. Zengledo, sa sa vle di zengledo? Moun k ap mache touye moun, kidnape moun. Men. Kèt menn, depi talè a misye di m bay 2 minit m voye, kisa m di misye la? Kisa m di fanm nan la mesye? Kèt, piga misye al di a pou nan fanm nan. M wè sa m di. Bon, epoutan m pa janm wè sanble ak moun konsa, se k pou di m. Se vre. Waw. Si w li pou wè, epi ou pa di w regrèt. Se wè sa m di w la. M vrèman etone. A paske m pa vle pou regrèt demen si Dye vle pou w pral di konsa. Yo te di w sa men lè sa fè twò ta pou ou. Ou menm ou ka panse l ap twò ta pou mwen poutan l pa twò ta pou mwen. Ou ka jis chwazi ap ban m yon pawòl ke m pa konprann men. Ebyen, gade gade swiv byen. Zenglendo. Pou ou pa regrèt, paske pandan se tan ou ka sanm ansanm avè misye la. Lapolis ka vini, arete nou. Lapolis? Kote lapolis ap soti? Lapolis ka vini, arete nou menm bebe. Ah bon, tèt chaje, ou ta di m se koze w vin koze oubyen se blag w vin pale ti jènòm nan? Sonje sa m di w. Pi bò pi bò. Sa w fè? An? Kisa manzè fè? Men, e manti m ba manzè, manzè leve ak tout sa m bay nan pawòl, leve ale. E pa gen pwoblèm. Mezanmi, laplipa jèn gason se konsa yo ye. Yo tou prè pou yo kraze yon relasyon. Misye te panse ke li tap kraze relasyon an, antretan misye chofe. Misye jous rive sou ti dam nan, tan pou l ta di ke l renmen l, se pawòl li vin ba sou misye, lap trete misye, se vòlè li ye, se zenglendo. Enben la, ti dam nan pa okipe misye menm de sa l di a. Sa vle di, jènjan mesye, depi se jènjan nou ye, fè nou konn kijan pou nou kontize fi. Pa panse ke nou konnen ke nou pral bay pawòl sou lòt moun nan kap pale ansanm avè l la. Men, m swete pou nou pa tap janm fè sa ankò. Sa rete kòm yon leson pou jèn gason kap bay manti sou mennaj oubyen mari moun ki gen madanm kèlkonk. M swete sa rete yon leson. Misye jis resevwa yon wont li pa ta sipoze resevwa. Se jèn gason nou ye. Aprann kontize mezanmi.